Anba sa la, yo resevwa kat mwa. Menm non frè. Yo, oh, Sèto, kòman sa ye? Ba ou ye. Yo, ya m ba ou, m gen ti konnen baz. A poze monchè, men nou konnen de ou pa wè m, de ou pase lò pa ka pa wè. M gen machandiz wi. Se vre? Yo, m bezwen fresh pou m al kay ti fanm nan, ou konnen m fèk renmen avè l menn. Se vre? Ya. Ou ta di m sa, ou ta tcheke men, m pa janm wè w menm pase nan baz pa wè w menm, gad yon tenten. Ou konnen m toujou la. E pa my friend mwen ye. Yo, m gen kèk ti bagay zuzu la, men sa m di menm, ti bagay cho. Depi w mete yo menm, nou gen dwa klasik. Fò m ta klere pou m al nan bwa menm, paske m fèk renmen a lady a menm. Yo men men sa m di w menm, ti bagay sa yo menm, depi w mete w pa ka pa klasik menm. Wè sa m di w, wè lè w rive sou fanm nan, w ap just poze w tèlman w limen frè, fanm nan pa ka pa renmen avè w menm frè. Men a kondisyon kredi papa pou 8 jou wi. 8 jou? E bagay pa m wi monchè. A kondisyon sou 8 jou m gen avè w papa. Kòman monchè? Epi m ap fre menm. Oh Lord! Ti bagay sa yo menm, depi w ouvè yo menm, ti bagay a zip menm, ti Wendy dekontwole menm. Jan m renmen fè dekontwole. Ti Wendy w gon jan w dekontwole, zip la panche yon bò menm, bagay malè menm. Mèt mezire menm bagay. M gen toujou tou. Genlè sou mwen bon mezi a. Oh, e pa m te gentan konnen l ap bon pou ou monchè. Kaka mesye. Ti bagay de klas, franchman, bagay. Yo, m Men a kondisyon papa, ou mete l deja wi. Oh. On sèl fwa m te mete l deja monchè. On sèl fwa m te fè street avè l wi menm. Fè street avè l. Gad kras, pale cho, pale cho. Gad sèl sou bagay la. Men patnè m wi, m ap achte nan men w, mete yo deja. Yo, ou gòch, m gon ti salopèt menm jan sa. Ti bagay monchè. M pa bezwen de a, m pa bezwen de a, m pa tcheke. On sèl la w ap pran? On sèl la m ap pran wi. E konbyen sa la? 200 goud? M fè 200 goud. A ou mèt ban m 50 dola pou li. E pa gen pwoblèm menn. Fè kaka sou 8 jou a pase w ap pran menn. Yeah man. W ap lakay ou a menn? A m ap lakay mwen. Mwen on nèg ki renmen mache wi, mwen konsa m ye menn. Ti bagay zuzu depi w tcheke m la ban m bwas sa, m just lage on fwa menn. Pa gen pwoblèm. N ap ale menn. Yo, Ti Resan! Kisa? Ti blòdè 8 jou a, ey? Oh, sa k gen? Ah, m pase tcheke w la, ey. Ou te di m tcheke w, monchè, ou konnen m tcheke w, menn. Gen. Gen. Ti Resan, monchè. Ou fè kè m kontan. Ou konnen kounya depi bagay yo tonbe ou m ap jere. Ah, Resan, kenbe sa nan men w, Resan, monchè. Kenbe sa. Bagay yo bagay nòmal. Konsa m ye menn. Oh, Resan, 30 dola. Ah, Resan, monchè, men, bagay yo pa, bagay yo pa izi non, menn. Ah, monchè, Resan, w blaze mwen 30 dola. Men si mwen 20 dola pou ou, menn, valè mistoline bay bay la, ou te fout kite 100 tou wi, menn. Resan? Ah, monchè, Resan, monchè, ou pa fè bagay sa, monchè. Pa de mistoline pa bay bay wa non, menn, avan l bay pou 100 tou, menn. Ah, Resan, monchè, w ap mal jere blòdè, monchè. Ou pa fè sa, monchè, oh. Non, monchè, Resan, bagay yo pa konsa non, menn. Oh, Resan, ou pa ta peye pou 100 tou, Resan. Ou pa ta peye pou 100 tou.